Pou moute yon lanp bitasyon, li pa t difisil, li pa difisil, e l p ap janm difisil. Rezon ki lakoz chak fwa ou menm w ap tante fè yon lanp bitasyon ou twouve l difisil, se paske tou senpleman ou pa jwenn yon bon gidans. Oubyen tou ou pran twòp enfòmasyon, twòp bagay nan tèt ou, ou vin pa konn kisa pou fè. M pral moutre w yon fason ki pi senp pou reyalize yon lanp bitasyon lakay ou san w pa bezwen pèsòn. Premye bagay ou pral bezwen pou moute yon lanp bitasyon, ou pral bezwen yon asyèt blan. Lòt bagay ankò, w ap bezwen yon ti koton. Men koton sa sipoze koton òganik. Koton òganik lan se koton moun yo keyi sou pye a. Se pa koton yo vann nan famasi kote doktè kapab panse moun ansanm avè l la. Lòt bagay w ap bezwen, w ap bezwen yon ti lwil doliv. Lwil doliv la se lwil moun yo konn fè manje a. W ap bezwen 2 balèn blan, youn pou itilize kòm balèn de temwen. Balèn de temwen an se yon balèn ke w limen avan menm ou limen lanp lan pou l ka pote plis enèji pou ou nan sa w pral fè a. Lòt balèn nan m pral di w poukisa ou gen bezwen l pi devan. Premye erè pou pa fè lè w ap chache antre an kontak avèk bitasyon an, se pou pa moute lanp bitasyon an nan maten oubyen a midi. Li toujou pi bon pou moute lanp sa aprè midi, aprè 6 è nan aswè. Erè pou pa fè lè w ap chache antre an kominikasyon avèk bitasyon an, se pa rele lwa nan bitasyon an dabò. Li t ap pi bon si w rele yon moun ki te nan bitasyon an ki travèse, tankou grann ou, papa w, granmè w, manman w oubyen nenpòt lòt moun anndan bitasyon an ki te travèse deja. Men moun sa a se pa nenpòt moun ke w dwe rele a. Moun sa a pa t dwe te konn fè moun mal nan vivan l. Lè sa a, moun sa a jis yon mò, li pa yon zansèt meritan. Yon zansèt meritan se yon moun ki t ap mennen yon vi de jistis, lanmou, pwoteksyon, avèk tout sa ki pozitif depi yon moun bò kote l, li toujou pran ka moun sa a. Se moun sa a, lè li travèse, ou kapab rele l paske se li menm ki kapab ede w nan sitiyasyon ke w ye a. Moun sa a ki te travèse ke w rele a, li pral sèvi w kòm entèmedyè. Li pral la pou l fè kontak ant ou menm avèk tout lòt fòs ki egziste anndan bitasyon w lan. Pou moute lanp lan, w ap fè 3 mèch. Yon mèch k ap reprezante bitasyon bò papa, on mèch k ap reprezante bitasyon bò manman e on mèch k ap reprezante ou menm e tout fòs ki mache avè w yo. Balèn de temwen an ke m te pale w depi okòmansman, se li menm ou pral limen avan. Depi avan menm ou kòmanse fè mèch la, balèn sa a dwe limen, paske se li menm ki la pou akonpanye w e pote plis enèji nan sa w pral fè a. Se lè w fin limen balèn sa a, ou gen pou limen tout mèch yo. Raple w byen, depi w ap fè lanp ki gen rapò avèk bitasyon, ou sipoze toujou genyen yon vè dlo bò kote w. Dlo sa a la pou pèmèt ke w fè lyen an avèk envizib yo pi rapid. Sonje m te di w ke lè w ap fè lanp bitasyon an, pa fè l nan maten, ni pa fè l nan midi, men pito fè l apre 6 è diswa, lè lanjelis fin tonbe. Depi w ap rele bitasyon, fò w rele mò yo dabò. E pou gen kontwòl mò yo, se toujou nan aprè midi ki pi favorab lè w ap kontakte bitasyon. Se poutèt sa, m sot di w ke fòk ou gen yon moun presizeman pou rele dabò. E se moun sa a ki pral pèmèt ou fè koneksyon an pi rapid. Lè w fin met tout sistèm nan an plas, lè m di tout sistèm nan, ou pwòpte chanm kote w ye a, ou fin mete w byen pwòp, pa siy de respè e de sajès ou sipoze met yon bagay sou tèt ou, si w s on gason, e si w s on fanm, ou sipoze mare tèt ou. Ou gen pou pran lanp sa epi w fè 4 fasad ansanm avè l. Apre ou depoze l kote ou te prepare pou mete lanp lan. Ou gen pou al pran balèn ou te limen depi okòmansman an avèk vè dlo a, w al devan pa pòt la, ou jete 3 gout ladan l. Sa a se premye pati ke w gen pou fè lè w ap kontakte bitasyon an. Kounya la a, ou kapab chita devan lanp sa a, ou pale tout sa w gen bezwen. Men evite fè de demand egoyis. Kisa ki yon demand egoyis? Demand egoyis la se lè w ap mande lwa oubyen bitasyon an on bagay, tankou ou bezwen peye kay, ou bezwen machin, ou bezwen rezidans, eksetera. Lè w ap pale avèk bitasyon, se pa pawòl sa yo ou vin di. Pawòl pou di devan yon lanp liminasyon bitasyon se jistis pou mande, lanmou, sekirite, limyè, pwoteksyon. Lòt balèn m te di w ap gen bezwen an, ou pral itilize l. Men balèn sa a ou p ap itilize l menm kote a ou pral bat pou leve vè 4 è di maten. Se lè sa ou pral gen bezwen limen balèn sa. Balèn ou limen an, w ap bese, w ap frape bouda li atè devan pòt la 3 fwa. W ap fè 1, 2, 3. Apre sa, ou kapab kanpe. Se lè sa ou pral site non moun ou bezwen an avan w ap di entèl, se ou menm mwen bezwen pou akonpanye m avèk tout fòs ki nan bitasyon an paske m gen tèl pwoblèm, pitit mwen malad. Epi w jete on gout dlo atè. Ou repete menm sa w sot di a ankò, ou jete on gout dlo atè. Ou repete menm sa w sot di a ankò, ou jete yon gout dlo atè. Apre sa, ou sipoze vire, w al moute kabann ou, ou kouche. Lè w pral mande bagay nan bitasyon w, pa mande plizyè bagay on sèl kou. Se on sèl bagay pou mande epi fò w trè presi. Li pa obligatwòman lè w fin fè sa pou jwenn on mesaj nan menm nwit lan. Men, se pa paske w pa jwenn on mesaj nan menm nwit lan pou panse ke bitasyon an pa tande. Ou sipoze kontinye fè menm demach la. Pa fè yo touswit apre. Ou ka fè yo chak 2 semèn oubyen chak 3 semèn pou eseye kontakte bitasyon an. Men moman ki pi favorab pou kontakte on bitasyon, se toujou nan premye semèn ki kòmanse yon mwa oubyen nan fen semèn ki fini yon mwa. Ou pa bezwen pè si ou poko jwenn ankenn siy toujou. Kontinye travay, kontinye liminen, kontinye mande menm bagay la. Pa janm chanje langaj. Lè ou pral mande yon lòt bagay, se lè yo reyisi ba w sa w te mande a. Nan espirityalite, gen 3 bagay ki enpòtan, disiplin, konsistans epi pasyans. Konsistans lan, se lè w toujou fè sa regilyèman. Pasyans lan, ou pa twò prese. Disiplin nan, se lè w respekte tout prensip yo. Mwen garanti w, si w rete nan menm prensip sa a nan yon peryòd de tan, w ap jwenn yon bon rezilta. M pa pwomèt ou tout bagay pral chanje on sèl kou. Men, peti a peti, w ap santi gon amelyorasyon k ap fèt. E konsa tou, alavni, ou gen dwa wè bitasyon an, se yo menm k ap kontakte w. E moun sa a ou konnen byen ki te travèse anndan bitasyon an k reprezante Legba oubyen mèt bitasyon an, lè w site non l, lejou l ap parèt sou ou, li p ap vini pou kò l. L ap vini a tout fòs, a tout antite ki anndan bitasyon. Al fè sa m sot di w la yo, nan prensip, avèk respè, nan yon tan ki pa twò lwen, pou kapab tounen vin temwanye kisa w te wè. Men konnen chak bagay gen nivo yo. Sa m di w la se bagay ki pi fasil, pi senp ke w kapab fè lè w gen lontan w ap eseye antre an kontak avèk bitasyon, sa pa janm ka fèt. Se konsa tou, gen lòt bagay ki nan pi wo dimansyon. Bagay sa yo yo menm, lè sa w ap gen bezwen pou konsilte yon moun ki gen esperyans nan domèn sa pou l kapab akonpanye w nan demach sa. Ou pa bezwen prese ni pè. Tou senpleman fè sa m sot di w la yo avèk repetisyon, w ap jwenn sa w ap chèche a.